Si n ap gade rezo sosyo, nou gen pou n wè tout moun mande nou pou nou kite peyi yo. Dominiken ap mande nou pou nou kite peyi yo. Ameriken ap mande nou pou nou kite peyi nou, pou nou kite peyi yo ba yo. Siman, Kanada gen dwa pa fè l ouvèteman menm jan ansanm avèk Dominiken, avèk Lèzetazini, Lafrans, men m si e sètèn, yo tou mande nou pou nou kite peyi yo. Lòt il nan Karayib la tou mande nou pou nou kite peyi yo. Men malerezman, nou gen yon peyi ki ap trennen anba labou, nou gen yon peyi ki pa genyen moun. Nou gen yon peyi ki gen yon bann moun, se yon bann popetwal yo ye. Nou gen yon peyi kote ke nou pa kapab, pa gen moun ki kapab pran desizyon favorab pou peyi a. Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, mwen di, èske fanm ayisyèn gen move vant? Paske w ap gade, ou wè ke lan sitiyasyon Ayiti ye a, pa gen yon grenn ayisyen, yon grenn jèn gason ayisyen ki brav, ok, ki pou step up, ki pou pase a laksyon, ki pou di, c'est assez, enough is enough, m ap retire peyi m nan kondisyon sa. Pa gen yon gwoup ayisyen ki pou mete tèt yo ansanm, ki pou di, an nou delivre Ayiti. Men pandan se tan, tout moun ap imilye nou, tout moun ap mande nou pou nou kite peyi yo, tout moun ap derespekte nou, y ap trete nou tankou labou. Paske m ap li ces derniers jours sou rezo sosyo, non sèlman sa Dominiken ap di de Ayisyen, men la tou Ozetazini, kisa Ameriken ap di de Ayisyen, kijan Ameriken panse de Ayisyen, e sitou Ameriken nwa. Pa panse Ameriken nwa yo zanmi nou. Pa panse yo renmen nou, pa panse yo senpatize avèk sa k ap pase an Ayiti a. In fact, yo pa, anpil ladan yo, yo pa di l ouvèteman, men anpil ladan yo kontan sa e imilyasyon ke Ayisyen ap sibi. Anpil ladan yo kontan lè, pa egzanp, y ap mete yon seri de stigma sou Ayiti. Ok? Mwen kwè li lè pou si genyen de sitwayen ayisyen ki konsekan, ki konpetan, ok, li lè pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou di c'est assez, n ap sove peyi a, li lè, kòmsi m ta di w, pou nou sispann bese tèt nou devan blan, li lè pou nou sispann tann blan di nou sa pou nou fè, li lè pou nou sispann tann blan vin delivre nou, paske blan p ap vin delivre nou. Ok, li p ap vin delivre nou. Blan chita l ap gade, l wè tout moun ap fè efò. Ok? Nou menm menm nou chita nan yon sitiyasyon nou konplezan, nou aksepte sitiyasyon ke nou ye a, n ap trennen nan labou, nou pa fè yon efò pou nou retire kò nou, nou aksepte tout tenten ke yo prezante ban nou, e yo p ap janm prezante ban nou bon bagay, se toujou kòmsi m ta di w bagay lo kalite, movèz kalite y ap prezante ban nou, epi nou menm nou chita nou aksepte tout, epi pandan se tan, tout moun rete bouch fèmen, tout moun ap soufri, tout moun ap tann blan, epi pandan se tan, tout moun ap pase nou nan betiz, tout moun ap derespekte nou. Ok, bagay sa yo, mwen menm, yo fè m mal. Yo fè m mal paske m wè vrèman pa genyen de sitwayen ayisyen. Ok, lan dyaspora, ok, moun an Ayiti ap tann dyaspora vin delivre yo. Ok, dyaspora li menm l ap tann ayisyen k ap viv an Ayiti delivre Ayiti. Malerezman, dyaspora, e dyaspora li menm, men l, li menote, paske pa gen twòp bagay ke l ka fè. Poukisa pa gen twòp bagay ke l ka fè? Nimewo 1, li pa sou plas, li kapab ede petèt ekonomikman, ok? Li kapab ede petèt sosyalman, li ka pale, ou konprann sa m ap di w, li kapab fè de kòmantè, eksetera, li kapab menm fè, kòman bagay la rele ankò, li kapab fè des activismes, ok? Men o pwendvi politik, m pa kwè gen twòp bagay dyaspora ka fè, paske premyèman, yon dyaspora ki deja natiralize Ozetazini, oubyen o Kanada, oubyen an Frans, kèlkeswa lan peyi a, li limite, li pa gen twòp bagay ki ka fè, paske konstitisyon ayisyèn nan menm, li menm, li bloke dyaspora a. Ok? Dezyèmman, menm lè yon dyaspora pa natiralize lan peyi ke l ap viv lan, e ke li toujou rete ayisyen, men anpil dyaspora sa yo ap viv lan peyi etranje a tèlman lontan, epi yo nan yon sitiyasyon ki petèt bokou pi konfòtab ke sa yo t ap viv an Ayiti a, l ap trè difisil pou yo kite konfò ke yo ye a lè fini kounye a la pou yo al goumen an Ayiti. Alright? E anplis tou, Ayisyen, Ayiti li menm, li rejte dyaspora. Li menm li montre anpil ostilite a dyaspora, lè dyaspora ale an Ayiti pou l ede sa, tout moun konnen l, se yon reyalite li ye. Pandan ke yo menm an Ayiti, yo chita y ap tann dyaspora vin ede yo, ou konprann, y ap di dyaspora pa fè sesi, pa fè sela, men an atandan, lè dyaspora li menm li fè yon efò, ok, li fè yon gwo sakrifis, li kite kote ke l ap viv lan, epi kounye an l al Ayiti pou l al ede moun an Ayiti, kisa moun an Ayiti fè? Sa yo fè, yo screw li up. Swa ke yo elimine l, swa ke yo trayi l, ok, swa ke yo asasinen l, alright? Then, kisa nou vle? Nou pa ka ede tèt nou kote nou ye a, ok? N ap mande dyaspora pou l vin ede nou, men lè dyaspora vin ede nou, se ostilite ke nou montre l. Lè dyaspora vin ede nou, se trayi nou trayi l. Dyaspora al envesti an Ayiti, nou fè magouy pou nou detwi l. Nou koupe ponyèt li. Nou vòlè l, nou vòlè lajan l, nou vòlè l, nou fè konplo sou li. Ok, l al fè politik, nou fè konplo pou nou elimine l. Dyaspora kalifye, li fè dèzetid, li gen eksperyans, lan peyi devlope, lan gwo peyi, peyi ki devlope, l al peyi ki avanse, li pran dè fòmasyon, li retounen an Ayiti pou l al ede nou, kisa nou fè? Nou asasinen l, nou touye l, nou jalou de pozisyon l. Moun nan l ap travay lan yon kote, kalifikasyon li, fòmasyon l pèmèt li jwenn djòb la, ok, yo ba l yon vye machin, nou gentan rayi l pou sa, oh, li gen machin, yo ba l machin, ou konprann sa m ap di w, li lan gwo djòb, epi nou voye elimine l poutèt sa. Men dèfwa nou pa menm panse ke se paske moun nan li gen yon kalifikasyon. Se yon reyalite li ye, nou menm an Ayiti nou bòne, nou pa genyen bon lekòl an Ayiti. Nou pa genyen lekòl an Ayiti ki byen fòme nou. De ce fait, si pa egzanp nou pa deplase, pa gen twòp nou kapab pote bay Ayiti. Se yon reyalite li ye, tout moun pè di l, men se yon reyalite li ye. Si ke ou moun ou fè tout vi w ap viv an Ayiti, ok, ou te gen dwa fè etid inivèsitè, eksetera, men ou limite, ou bòne. Paske se yon il li ye, ki genyen de resous limite, nou pa genyen yon bon sistèm edikatif, nou pa genyen bon lekòl k ap fòme nou, ok, nou pa menm genyen, kòmsi m ta di w, konpayi ki pou ban nou bon jan eksperyans ke nou ta bezwen, ok, pou nou devlope yon peyi, oubyen pou nou fè yon peyi, ke se swa o nivo legal, ke se swa o nivo medsin, ke se swa o nivo biznis, ke se swa o nivo edikasyon, nou menm k ap viv an Ayiti an, nou pa sifi pou nou ede peyi a. Nou bezwen bon push, nou bezwen dyaspora ayisyen an. Nou bezwen l pou l ede nou. E si nou pa kolabore avèk dyaspora ayisyen an, nou pa mete tèt nou ansanm avèk dyaspora ayisyen an, si nou pa kolabore avèk dyaspora ayisyen an, si nou pa mande dyaspora ayisyen an èd, n ap toujou woule lan sa nou ye la, nou pa pral okenn kote. Nou pa pral okenn kote, paske se yon reyalite l ye. Fòk nou mete tout ògèy de kote, fòk Ayisyen, moun k ap viv ann Ayiti yo, fòk yo mete tout ògèy de kote, fòk yo mete tout anbisyon de kote, fòk yo mete tout jalouzi de kote e fòk yo aksepte ke yo bòne, yo limite. E se pa nan move sans ke m di sa, paske se yon reyalite l ye. Ok? Nou limite ann Ayiti. E nou p ap janm kapab fè on peyi solid si, pa egzanp, se la ke nou rete, nou pa t janm al pran on fòmasyon on lòt kote, nou pa t janm al pran eksperyans on lòt kote nan gwo peyi, peyi ki ap fonksyone nòmalman, nou p ap ka ede Ayiti. N ap toujou, paske nou limite. Ok? Nou limite, se nan il ke nou ye. Pa gen twòp bagay ke w jwenn nan on il. Se on reyalite l ye. Ok, donk lè nou chita, moun an Ayiti chita, y ap mande dyaspora, fò dyaspora vin ede nou. M konnen nou konte sou dyaspora, nou konte sou dyaspora anpil, nou konte sou dyaspora definitivman o nivo ekonomik, ok, nou konte sou dyaspora tou pou sipò lan tout yon seri de lòt bagay. Men pa kont, nou pa kreye yon anviwònman pou dyaspora vini pou l vin ede nou. Nou pa kreye yon anviwònman pou dyaspora retounen lan peyi l pou l vin fè ede nou fè peyi. Pou l vin, kòmsi m ta di w, devlope peyi a, fè yon peyi pou nou kite pou timoun k ap vini yo. Paske tout moun, kòmsi m ta di w, ann Ayiti, tout moun vle prezidan, Tout moun vle PDG on konpayi, tout moun vle pòs politik, tout moun vle pòs leta, alòske nou limite. Ok? Donk, gen yon gwo pwoblèm, sa fè m lapèn paske mwen menm, mwen bezwen, pa egzanp, mwen anvi ale an vakans lan gran sid la. Lè mwen fè kalkil pou m wè, pou m soti lan eta kote m ap viv lan, pou m rive lakay mwen lan gran sid, je vous jure, l ap koute m prèske 2000 dola lè m pran an konsiderasyon tout, lan transpò sèlman wi, konsiderasyon pou m kite lakay mwen, pou mwen ale nan ayewopò, epi de ayewopò kote m ye a, pou m pran l pou m al pran, pou m al Miami, de Miami, pou m achte yon biyè davyon avèk Sunrise pou m al Okap ki koute 705 dola, ok? 705 dola pou achte yon biyè davyon Sunrise pou al Okap, pou ale Okay. Epi answit, fò w pran, fò w desann nan otèl, paske premyèman ou pa ka kite menm jou w ap pran avyon an. Ou pral oblije kite on nwit avan, ou pral peye, swa w ale nan Airbnb oubyen w al nan otèl, ou pral peye Uber, ok? Lè w rive kounye a Okap, se posibilite, bon, kòm m kapab pran yon vòl dirèk de Okap a Okay, ou konprann? Donk, l ap koute m, lè m fè kalkil lan, m wè l ap koute m nenpòt 2000 dola pou mwen sot kote m lan, eta kote m abite an, pou mwen ale lan gran sid, li dekouraje m. E lè m ap retounen, l ap ankò pi paske biyè retou Ayiti, Miami an, li 750 dola, m kwè 755 dola, sa vle di li 50 dola an plis. E san konte, m pa menm mete kòb ou pral peye pou baggage fee. Alright? Sa sa vle di. Li se yon sitiyasyon ki vrèman depriman. Epi pa gen yon grenn moun, pa gen yon grenn gwoup ayisyen ki mete tèt yo ansanm, ki di, bon, enough is enough, nou ap fonde, n ap fòme yon lòt liy ayeryèn pou nou ka konpanse tout sa nou pèdi a. Tout moun chita y ap tann JetBlue retounen, y ap tann Spirit retounen, y ap tann American Airlines retounen, e m gen enpresyon gen 90 pousan chans liy ayeryèn sa yo gen dwa pa janm retounen ann Ayiti ankò. Epi kounye a tout moun chita, y ap tann liy ayeryèn entènasyonal yo ki pou pran yo pou mennen yo Ayiti, alòske gen Ayisyen te kapab mete resous yo ansanm, ok, 100 Ayisyen te kapab mete resous yo ansanm, 200 Ayisyen ki konsekan, ki konprann ce que c'est e biznis, te kapab mete resous yo ansanm, epi pou yo fòme, ok, pou yo fonde, dizon, on liy ayeryèn kounye a ki kapab desèvi peyi etranje a Ayiti. Mwen konnen se pa yon biznis ki fasil, ok, pou antre lan jan de endistri sa, li pa fasil, men li pa enposib si pa egzanp gen volonte, gen resous, epi gen moun ki gen konesans. Ok? So, tout moun chita, y ap pale, y ap pale sou rezo sosyo a, y ap fè de kòmantè, y ap fè de analiz. Enough of analysis! Sispann fè analiz. Ayisyen se sa sèlman yo fè. Analiz. Nou fè tout kalite analiz, men sepandan nou pa janm fè yon konklizyon pou nou pase a laksyon. Se analiz, analiz, diskisyon, men sa moun dwe fè, men sa moun pa dwe fè, men sa nou bezwen, men sa nou... Men pa gen yon moun ki pase a laksyon ki pou di, ok, let's do it, let's get together, let's do it. E si youn ta eseye li fè li, tout moun, kòmsi m ta, pa gen yon moun ki pral vle patisipe, paske Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. Donk, fòk nou chanje mantalite nou. E li dwe, li kòmanse pa mwen menm. Fòk nou chanje mantalite nou, fòk nou chanje mindset nou, si nou ta vle di l an anglè, fòk nou chanje mantalite nou pou nou kapab retire peyi a lan sa l ye la. An atandan, nou screw, nou screw, we have to do something. Nou pa ka chita pou nou ap konplenn sèlman. Pou nou ap konplenn, kominote entènasyonal ap gade nou, yo pa ban nou okenn valè. Yo pa gen okenn respè pou nou, paske yo gade yo wè kòmsi m ta di w nou tout se yon bann loser, nou tout se bouch sèlman ke nou genyen. Ou konprann, nou tout se brag sèlman nou genyen, fè gwo selebrasyon, gwo selebrasyon soup joumou, gwo selebrasyon, kòman yo di sa, drapo, men sepandan, reyalite a, nou pa vrèman an kontak avèk reyalite a. You are not in touch with reality. Nou ap viv nan yon rèv. Ayisyen ap viv nan yon la la land. Le passé, 1804, sa nou te fè. Ok, men pandan se tan nou pa anyen. M kwè ke li lè pou Ayisyen vrèman reflechi sou yo menm, pou yo deside pou yo wè kisa y ap fè pou peyi a. Paske bagay yo pa ka kontinye konsa. Fòk genyen de twa grenn Ayisyen. Fòk genyen de twa grenn Ayisyen ki kapab step up. M ta renmen wè yon Ayisyen tankou prezidan, jèn prezidan Burkina Faso a. M rayi ke se li menm nou toujou ap pran an egzanp. Men dèfwa il faut comparer pomme avec pomme. Ok, donk se sa k fè petèt n ap wè trè souvan yo pran li kòm egzanp. Men il n'est pas le seul exemple. Men an atandan, si w ap konpare apple to apple, ou wè definitivman se yon egzanp pafè. Kòmsi pa gen yon grenn Ayisyen, pa gen yon grenn Ayisyen tankou l ann Ayiti, lan kominote ayisyèn nan. That's a shame. That's a shame, but bagay yo pa.